Sa nou konstate nan koze demand an maryaj an piblik sa yo, se ke bag la sèvi yon zouti presyon. Tankou moun nan chache pou l manipile lòt la avèk li, li te fè yon kont avèk li, li pa wè kijan l pral regle kont sa, li pote yon bag ba li. Epi trè souvan moun nan etone lè lòt la pa aksepte bag la. Oubyen menm desizyon fè pitit tou. Paske gen moun nan, li di, oh, misye anvi kite m, ban m kouri fè yon pitit pou m kenbe l. Se de desizyon ki enplike de moun yo, ki ka chanje lavi toulè de moun yo, e li enpòtan pou sa yo diskite avan. Bonjou tout moun. Non pa m se Alain Delisca. Mwen se yon manm Anva Media nan Asosyasyon Ayiti Nou Vle a. Mwen se animatè emisyon an. Mèsi dèske w la avèk. Nan dezyèm sezon Koze Kilti Vyòl, nou pral pale sou konsantman, kisa li ye, pouki li enpòtan, kijan pou n asire n li toujou prezan nan tout relasyon nou youn avèk lòt. Dezyèm sezon an ofri zouti pou mobilize fi kou gason pou chanje konpòtman epi travay pou tabli yon kilti konsantman. Bibiana pral pale ak nou de atelye nou gen pou nou òganize nan Koze Kilti Vyòl. Bibiana, kòman w ye? Anfòm Alain. Pandan tout sezon sa, nou pral pale sou konsantman e paske se yon sijè ki pratik, nou pral itilize ansanm yon seri zouti pou dekonstwi kilti vyòl, jan li anpwazonnen entèraksyon nou, pou nou ka rive sou kilti konsantman. Kilti konsantman se yon espas kote chak moun respekte limit lòt la. Zouti sa yo se zouti pou pèmèt nou tabli yon konvèsasyon entèraktif sou konsantman. An menm tan, l ap ede n rekonèt vyolans seksyèl sou diferan fòm li prezante tèt li. Nou gen 4 gwo zouti. Men se pa youn de yo, Bibiana, kisa yo ye? Premye zouti a se kwiz. Kwiz la se yon mwayen pou n teste ansanm konpreyansyon n de sijè nou t ap debat la. Se yon seri kesyon byen fasil sou sa nou te pale pandan emisyon an. Se yon fason pou nou ka verifye ansanm si konsèp yo byen klè, si nosyon yo byen rantre e si nou pare pou kontinye vanse sou chimen kilti konsantman an. Kisa dezyèm zouti a ye? Dezyèm zouti a, Alain, se senaryo yo. Senaryo yo menm yo pèmèt nou analize yon sitiyasyon espesifik epi poze kesyon konsantman an ladan. Yo se yon seri ka pratik kote n ap prezante yon sitiyasyon tout moun te ka viv epi envite nou reflechi sou kijan konsantman entèveni ladan yo. Konsa, nou ka reflechi ansanm sou kisa ki fè anpil moun sanble mal konprann kisa konsantman ye, epi kijan nou ka rive konvenk tout moun pou yo toujou chèche yon konsantman ki antouzyas nan relasyon seksyèl yo, men tou, jan nou pral wè sa pandan sezon an, nan tout relasyon yo gen pou yo genyen ansanm ak yon moun. Ok, kisa lòt zouti a ye ankò? Gen lòt zouti ankò? Wi, twazyèm zouti a se atelye. Atelye yo jeneralman, yo ede nou enteryorize yon seri nosyon. Yo kòmanse ak yon prezantasyon kontèks la, sa vle di pouki n ap pale de sa, epi yo bay yon mizangad. Se tankou yon twonp avètisman pou moun ki viv sitiyasyon sa yo okouran de sa nou pral pale a pou evite reveye twoma yo viv la. Se yon fason pou n evite yo yon soufrans anplis pou sa yo deja ap andire a. Apre sa, nou itilize kwiz, senaryo oubyen lòt zouti ki la pou fè moun reflechi, aprann epi chanje. Anfen, atelye nou yo menm jan ak emisyon Koze Kilti Vyòl la li menm, fè tout sa w kapab pou konvèsasyon n ap genyen an fèt nan respè yonn pou lòt, mete tout moun alèz, pa ekskli pèsonn. N ap gen yon lòt zouti tou, Bibiana. n ap itilize anpil nan sezon sa, se ankadre a. Chak epizòd gen yon pati pre-anrejistre kote nou mete aksan sou yon aspè presi nan deba n ap fè a. Apre epizòd la, n ap poste lyen YouTube la kote nou kapab koute yo apre emisyon an, epi al gade ankadre a epi pataje l tout kote ak tout moun. Pou onzyèm epizòd Koze Kilti Vyòl sa, ankadre a se sou konsantman. Anthousiasme. Yo, maten an, m ap koute nan radyo, y ap pale de agresyon seksyèl. Kisa ou panse yon agresyon seksyèl ye? Se yon bagay ki fèt kont volonte lòt patnè a. Li se yon zak vyolans tou. Epi m ret kwè baz, se plis yon kesyon pouvwa olye yon kesyon sèks. Moun nan dwe kontan antre nan yon relasyon ak ou. Lide a se pa fè yon jan pou moun nan pa di non, se chèche yon wi an tyoupèt. Epi, moun nan dwe di sa vèbalman. Pa gen devine nan konsantman, li dwe klè. Moun nan dwe lib pou l dakò si l ap fè sa avè w ou pa. Afè bay presyon, bagay, di si l pa fè l avè w, w ap sesi, w ap sela. Tankou yon moun ki gen dwa di yon lòt, w ap pèdi djòb ou si w pa fè sa avè m. Oubyen tou si w ta mennaj ou li di w, si w pa fè sa avè m jodi a, n ap tou kite, elatriye. Nan tout sitiyasyon sa yo, pa gen konsantman. Epi tou papa, gen yon dezòd ou gen dwa konfwonte fè ou panse l te bon tankou retire kapòt la. Nan tout pwogresyon relasyon an, toujou dwe gen konsantman. Tankou, kenbe men, pa bay dwa bo. Bo, pa bay dwa manyen. Manyen, pa bay dwa sèks. Se menm jan, pandan ak la tou, gen dwa gen desizyon moun nan di w, li p ap fè sa, li p ap kontinye ankò. Oubyen pandan n ap byen pase, patnè a di w, n ap fè yon poze oubyen li pa sou. Epi, moun ou kache enfòmasyon pou li di w fè tès, ou klin epi se pa vre, retire kapòt san w pa di l, elatriye. Pa ka bay konsantman l. Nan yon relasyon, se 50 50. Sa ki vle di, depi yon moun pa sou sa, se fini, ou poze. Qui ne dit mot. Ne consent pas. Marijàn ak pòdkas Koze Kilti Vyòl mete disponib liy SOS Vyolans nan 47 16 49 84. Ou menm k ap viv vyolans vèbal, fizik, sikolojik ak ekonomik, nou anvi di w, ou pa poukont ou. Nou konnen nou pa ka kontinye ap di w pa fè silans pandan enpinite anvayi tout peyi a. Bouwo tout kote, yo nan medya, yo nan gouvènman, yo nan tout sektè. Se poutèt sa, nou mete yon sèvis ki disponib pou tande w. Rele liy SOS Vyolans nenpòt lè ou santi w anvi pale oubyen si w ap travèse yon kriz. 47 16 49 84 se nimewo pou jwi sèvis la. Rasire w, konvèsasyon yo p ap pran lari. Ou ka rele oubyen ekri. Ankò yon fwa, nimewo a se 47 16 49 84. 47 16 49 84. Jodi a nou avèk Stéphanie Lamarre ki se yon jesyonè. Madam Lamarre tou se fondatris Ann Pale Seksyalite, APS, yon platfòm nimerik ki dedye a edikasyon konplèt de la seksyalite. Madam Lamarre, se yon plezi pou nou genyen w avèk nou nan Koze Kilti Vyòl jodi a. Se yon plezi pou mwen tou e mèsi anpil pou envitasyon an. Mwen kontan inisyativ sa. Nan ankadre ou sot koute a, siman ou wè enpòtans wi genyen nan tout relasyon. E fòk nou dakò, fòk tou de moun yo dakò pou sa kapab mache. Sa parèt senp lè nou di l konsa. Poukisa daprè w li enpòtan pou nou ensiste sou yon mo ki osi senp, wi? Li enpòtan paske si pa genyen l, ou nan sitiyasyon de vyolans seksyèl. Paske konsantman, se wi sa, se yon wi lib, yon wi ki klè, kote toulè de moun yo dakò pou yo rantre nan yon relasyon seksyèl. Yo dakò ansanm, yo sou menm longè dond ke wi nou vle fè sa ansanm. Fòk moun nan eksprime wi sa klèman e toulè de moun yo konsanti pou sa yo pral fè a. E si ou pa genyen l, jan m te di nan kòmansman, ou gen yon relasyon seksyèl ki pa konsanti e ki kite baryè lib pou agresyon, pou asèlman e tout lòt kalte vyolans seksyèl. Jan w t ap pale la, ou di wi, se konsantman. Nan Koze Kilti Vyòl, nou renmen di fòk konsantman li rale. Lè nou di rale, nou vle di R pou revèsib, konsantman dwe revèsib, moun nan ka retire a nenpòt ki moman. Li antouzyas pou A, sa vle di fòk moun nan sou sa vre. L pou lib, donk fòk moun nan pa gen presyon sou li, enfòme, fòk moun nan konn sa l pral fè. Epi nou di li espesifik, donk li gen dwa pou, pa egzanp, pou yon pozisyon, li pa pou yon lòt. Donk li espesifik. Donk depi youn nan kritè sa yo tonbe, wi a li tonbe, konsantman li tonbe. Nan sans sa, yon senp wi pa sifi jan nou di l la. Èske jan nou esplike bagay sa pa parèt yon jan konplike pou moun k ap koute nou yo, daprè ou menm? Li pa konplike. Li pa konplike pou respekte chwa yon moun. Li pa konplike pou konprann sa moun nan eksprime. Poukisa kritè sa yo enpòtan nan konsantman? Paske fòk nou pati sou baz pou nou di konsantman lib e li dwe eklere, li dwe enfòme. Pa egzanp, si moun nan te dakò pou l nan relasyon avèk ou paske l konnen w selibatè, epi l al dekouvri pi devan ou se yon moun marye, konsantman pa valid ankò, paske w te ba l manti. Gen yon kote ou ki pa t klè nan sa l te dakò a. E moun nan dwe dakò, li dwe klè, li dwe konprann nan kisa li angaje l. E se poutèt sa tou, pa egzanp, nou di li revèsib. Moun nan te ka di w wi a yon moman done, men apre sa, nan lòt sitiyasyon, l pa santi l konfòtab, li di non. E menm jan tou, si moun nan, li ka te dakò pou l fè, pou l bo w, men l pa dakò pou l al pi lwen. E sa fè w dwe asire w a chak etap aktivite seksyèl la, oubyen a chak fwa n ap pwogrese, ou genyen konsantman moun nan. Mentnan, konsantman an pa oblije sèlman pou moun nan di w wi, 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 men nan konpòtman l, nan jan l ap aji, ou ka wè li dakò ak pwogresyon k ap fèt la. Sof bagay, silans pa konsantman. Donk, fòk ou alekout tou. Alekout pou wè moun nan, èske nou toujou ansanm nan sa? Èske nou toujou dakò pou sa k ap fèt la? Èske l toujou ap kontinye? Li pa konplike, li jis mande ou menm pou respekte chwa l, pou pran sa l vle a an konsiderasyon. Pito ou menm ak moun nan nou sou menm longè dond, nou klè, nou di wi, nou toulè de vle sa, a chak moman nou dakò kontinye ansanm, nou dakò gen yon relasyon ki konsanti, ki kote tout règ yo klè, kote nou toulè de byen enfòme e n ap avanse konsa. M te ka di li twò fasil pou yon moun di, o, tout kritè sa yo fè wi a twò konplike. Non. Okontrè, li ede w sène pi byen kijan pou bay yon wi. Paske lè w bay wi a, ou dakò ke ou bay yon wi, wi a revèsib, li antouzyas, li lib, li eklere, li enfòme, jan nou di an. Wi a pa senpman anglobe relasyon, fè bagay jan sot di l la. Nou ka wè tou tout sitiyasyon ki jennen moun nan, ki oblije l di wi pandan li pa t vle sa vre. Nou ka pran egzanp yon moun ki pral fè yon lòt yon demann an maryaj, epi an piblik, epi fi a li menm, bon, m pran egzanp li paske se sa ki rive pli souvan, fi a oblije di wi pou l pa fè nèg la wont. Kòman pou n eksplike moun yo ke konsantman pou l rive jwenn se nan chita pale, se nan dyaloge pou yo rive konnen kisa yo vle, kisa yo pa vle vre? Mwen panse trè souvan, lè yon moun panse l abitye a yon lòt, li gen tandans pran desizyon nan plas li. Oubyen li gen tandans panse sa k pral fè l plezi san ke li pa fè yon ti efò siplemantè pou chache konnen sa moun nan panse tout bon vre. Li enpòtan, gen de desizyon, sa se de desizyon ki enplike toulè de moun yo, ke yo chita pale sou yo avan. Sa nou konstate nan koze demann an maryaj an piblik sa yo, se ke bag la sèvi yon zouti presyon. Tankou moun nan chache pou l manipile lòt la avèk li, li te fè yon kont avèk li, li pa wè kijan l pral regle kont sa, li pote yon bag ba li. Epi trè souvan moun nan etone lè lòt la pa aksepte bag la. Paske nou pa t antann nou sou sa, nou pa t konsanti, nou pa t pale sou sa. Maryaj, oubyen menm desizyon pran fè pitit tou. Paske gen moun nan, li di, o, misye anvi kite m, ban m kouri fè yon pitit pou m kenbe l. Non. Se de desizyon ki enplike de moun yo ke, ki ka chanje lavi toulè de moun yo, e li enpòtan pou sa yo diskite avan. Li menm rantre nan yon kad de planifikasyon si nou vle byen ansanm, paske si nou toulè de pa pare, timoun nan pral vini, l pral soufri de sa, paske nou toulè de pa t pare dakò pou nou te pran sa an chaj. Li trè, trè, trè enpòtan pou diskite de sa yo, paske ak yon maryaj se pa mare ou pral mare pye moun nan. Demand lan ka toujou fèt de manière surprenante, kòmsi moun nan pa t okouran lè w pral fè l la, wi. Men, li konnen sa te diskite deja e li, ou menm tou konnen, piske n te pale de sa, moun nan pòte sou sa. E malgre tou sa pa vle di anyen non, paske on mwa de sela moun nan te ka dakò marye avè w, epi nan lavi l kèk bagay chanje, li di, a mwen m poko pare pou sa. Anpil fwa tou, moun yo panse, nou te reyalize yon mikwo-twotwa avan Sen Valanten ki montre sa, depi yon moun di wi, li di wi nèt. Donk nou wè aspè revèsib la. Poutan nou ensiste sou sa, yon wi, li dwe revèsib. Pou moun k ap koute nou yo, mande pou yon moun di wi avan parèt nòmal. Men di yo ke wi a revèsib ka parèt difisil. Pa egzanp, jan m di w la, mikwo-twotwa ke m te montre a, ke m te fè a, te montre ke moun yo di, bon, m gentan rive nan chanm pou moun nan di m li pa fè l ankò. Pou yo se yon bagay ki eskandal pou yon moun di wi. Pou yon moun di non aprè ke l fin di wi. Yo ka panse tou se twòp bagay. Kijan pou nou eksplike yo yon bagay senp konsa, ke bagay la pa osi konplike jan yo panse l la, yon wi, yon moun gen dwa reprann li a nenpòt ki lè? Pwoblèm nan se paske moun nan, se desepsyon an wi, ki fè sa, ki fè li di, ah, ou te gentan di m wi, kounye a w di m non, eksetera. Li pa konplike ankò yon fwa, konsantman pa konplike, chwa, respekte chwa moun pa konplike. Sèt, li ka deranje w ou menm, men se mye ke w respekte sa moun nan deside a. E wi, kòmsi moun nan ka di w wi kounye a, a la segond li chanje, li di non, gon panse k pase nan tèt li, gon sitiyasyon ki kontrarye l, moun nan ka menm fin toutouni avè w nan chanm lan, epi di, ou konnen, mwen chanje lide, mwen pa anvi fè sa ankò. Ou menm, ou respekte sa. Se pa pati entim ou k ap gide w, ou gen tèt, ou gen lespri, ou ka reflechi, ou gon moun anfas ou a ki di w non. Epi tou, ki plezi ou pran nan fòse yon moun fè yon bagay li pa vle? Sa pa nòmal. Sa vle di li pi senp lè nou toulè de dakò sou sa n ap fè a e nou toulè de ap pran plezi ladan l paske se sa li avan tou, se pran plezi. Moun yo dwe konprann sa. Sa vle di, gen de bagay ou ka pare pou ankese, men gen de lòt ou pa pare pou yo. Menm jan gen moun ki ka dakò al nan relasyon avè w, li bo avè w, li tout bagay, men l pa dakò pou fè sèks anal. Ou fòk ou respekte sa, se chwa l, li gen dwa pa dakò sa. Si ou menm ou fòse l fè sa, ou pa respekte konsantman l. Menm jan tou, moun nan te ka dakò fè bagay avèk ou, avèk yon prezèvatif. Ou menm ou retire prezèvatif la san l pa konnen. Li pa konsanti a sa. A chak etap, a chak evolisyon, li pa pran anyen siplemantè pou di moun nan, èske sa m ap fè a la li oke pou ou? Est-ce que tu es d'accord avec ça? Est-ce que ça te fait plaisir? Ou pa oblije kanpe kòmsi ou di, ou dakò sa? Oubyen fè bagay la tounen yon jwèt. Non, li ka ale natirèlman. Okontrè, moun nan ap santi l pi an konfyans, l ap santi l pi ekoute, l ap santi l pi alèz nan ak la. Devlope sa kòm yon abitid. Ou te gendwa pa t konnen avan, ou panse, a, depi moun nan vin la avè w, li tou di w wi, se fini. Kòm ou konnen kounye a, devlope abitid la. W ap reyalize tou ke menm moun nan li santi l pi alèz pou l pataje sa avèk ou, paske w ap tande l, w ap gade jan l ap eksprime l, ou swiv konpòteman l. Retire aspè ke se konplike a. Se pa ditou konplike. Okontrè, se yon senbyoz ou devlope ak moun nan, ou avèk moun nan nan yon espas, w ap retire rad sou li, l ap retire, mande l, èske w dakò ke m retire rad sou ou? Oubyen ou prefere retire rad sou ou pou kont ou? Gen de bagay ki ale natirèlman, men w ap wè, jan m te di talè a, nan konpòteman moun nan, yon souri, yon bagay, men si moun nan ret rèd, epi li pa souri, li pa anyen, l ret rèd, se ou k ap dekwaze men l, se ou k ap, li pa konsanti. Pran le swen, pran inisyativ lan, di, sa va? Paske si gon zòn flou, si gon kote, si gon dout, konsantman poko fin klè. Paske jan nou di a, konsantman dwe klè, li dwe lib, moun nan dwe eksprime l, ou dwe kapab, wi se wi. Kòmsi si moun nan di wi, oui je veux, donk oui tu veux, je sais que tu veux. Men si moun nan pa eksprime bagay, pa eksprime ke l konsantan, ou wè l rete tou rèd, etc. Arrête-toi, mande moun nan, est-ce que ça va? Est-ce que je peux continuer? Est-ce que tu veux toujours ça? Pa rete, pa pran lon, pa rete, pa egoyis, panse a tèt ou sèlman, piske ou te deja vin la, ou depanse kòb ou, e ke sa w vin fè a fò w fè l, epi zafè, non. Sa pa kòrèk ditou. Kantite kòb ou depanse a pa vo konsantman moun nan. Paske la w ap fè l fè yon bagay kont volonte l. Ou mete w nan wòl yon agresè. Paske w ap fòse moun nan fè yon bagay ke l pa konsanti pou li. Pe enpòt lajan w te depanse, pe enpòt sa imajinasyon w te gentan fè, tout sèn ou te fè nan tèt ou, si moun nan pa di w wi, li pa konsanti. M espere sa klè pou moun yo, m espere tou yo kapab devlope abitid sa avèk moun ki anfas yo oubyen ke yo pral nan relasyon avèk yo e menm nan lòt aspè nan lavi yo. Avan m ba w bay dènye mo a, m ta renmen pwente du doigt yon pil pawòl ke nou konn di, kòmkwa li te rive la, l nan chanm gason pa gen chèz, poukisa l te sòti a lè sa? Kòman pou nou sòti nan chema sa kote sosyete a li plis ap pran viktim nan pou l di ke se fòt li, alòske nou konnen byen ke se agresè a li menm ki gen tout responsablite a, daprè w menm, pandan ke nou ap byen si ensiste sou le fèt ke moun yo gen dwa di wi, men an menm tan tou pou nou di agresè a li gen limit ke l pa ka depase. M panse se de konpòteman ki fè, ki alimante kilti vyòl la, jan nou di an, e se de ekskiz fasil pou deresponsabilize agresè a. M panse se chanjman dinamik sa, e m te di sa deja ke m renmen inisyativ la paske li ap pran nou responsabilize moun ki responsab yo. Li twò fasil pou moun nan fin viktim e pou reviktimize l ankò, pou reba l pote chay la ankò. Alòske gen moun nan ki la ki komèt zak la, epi nou kite l libe libè, l ap fè, l ap vake a okipasyon l kòmsi sa pa t anyen. Se poutèt sa tou m toujou ap di, edike tifi yo wi, men edike ti gason yo tou. Paske ti gason an dwe konnen li dwe respekte kò moun nan, li dwe respekte chwa moun nan. E kèlkeswa kote w te rive avèk li, depi li di w non an se kanpe. Ou pa gen 50 refleksyon pou fè. Li di w non, kanpe, dakò. Ou pa ka kontwole emosyon w, libere espas la. Al defoule yon lòt kote, men respekte moun ki devan w lan. Aksepte ke se yon moun ki gen chwa, ki gen dwa e ki eksprime l, ki di w non. Donk, pil ti bagay n ap repete, eksetera, se des excuses ke moun yo ap chèche. E m panse ke jan de emisyon sa yo, jan de aktivite sa yo, tou kòm sa APS ap fè e lòt òganizasyon ap fè, enpòtan pou edike moun yo. Paske se de bagay ke nou grandi avèk yo, nou tande yo e nou fini pa entegre yo e panse yo nòmal, alòske yo pa nòmal. Donk, li enteresan pou gen, pou n ap chanje dinamik lan, pou laperèz la chanje bò tou, paske w aprann tifi a se li k pou pè. Se li k pou pè soti nan lari a, se li k pou pè al jwe a lòt timoun paske se li k pou pè mete tèl rad sou li eksetera. Non, li dwe kapab fè sa k fè l plezi e lòt la dwe aprann respekte sa tou. Respekte ke kò fi a se kò l li ye, ou pa gen dwa sou li. Li pa dwe w kò l. Ou pa gen otorite sou kò fi a oubyen sou chwa fi a oubyen sou desizyon fi a. Non, li mèt tèt li, li mèt chwa l. Li s on moun e li gen kapasite pou l di non sa m pa vle l. E ou menm fòk ou aprann respekte l. Pa baze sou de bagay ki senp ki ap ki ap ki ap ki ap fasilite w latach pou jistifye sa w fè a. Non. Men aprann chanje dinamik lan, aprann koute, aprann mete patenè la an konfyans pou l konnen ok entèl menm si m di l non, l ap konprann ke se non, l pa pral chèche yon pakèt ekskiz oubyen di se twonpe m ap twonpe l, se lòt nèg m genyen, se eksetera. Non. Li jis konnen ke mwen kòm moun, jodi an m deside m pa vle sa. E li anfas mwen, li konprann, li di, a entèl pa vle sa, mwen respekte sa. Yon dènye mo pou nou ka konkli. Dènye mo, m t ap di, devlope bon atitid yo. Pou tout moun, ke se fi, ke se gason, pratike konsantman epi edike antouraj ou. Mèsi anpil Stéphanie, se te yon plezi pou n te genyen w jodi a. Mèsi anpil. Epi bon, m ap envite tout moun yo swiv Koze Kilti Vyòl sou rezo yo, ansanm avèk Ann Pale Seksyalite APS. Si ou menm oubyen yon moun ou konnen viktim, pa fè silans. Chache sipò. Rele selil ijans Asosyasyon Sikològ nan 29 19 90 00 pou asistans sikoloji pou viktim yo. Apèl la gratis, nou p ap peye pou sa. Nou ankouraje tou rele nimewo pèmanans pakè nan 36 04 96 02 pou mande pakè fè viktim yo jwenn jistis. Avan nou ale, ann teste rapidman nan ki nivo nou chak k ap koute epizòd la metrize nosyon konsantman. Bibiana pral li chak kesyon yo 2 fwa epi ba nou tan pou nou note repons nou. Genyen 6 kesyon an tou. Note repons nou pou chak epi apre ann gade konbyen repons ou jwenn ki kòrèk. Pou chak kesyon, w ap note si ou gen dwa fè sa nou eksplike nan kesyon an. Repons lan dwe wi oubyen non. Anyen ankò wi oubyen non. Nou pare? Ebyen, Bibiana, ann ale. An nou ale ale. N ap kòmanse ak premye kesyon an. Premye kesyon an se, èske w gen dwa bay yon kòlèg on ti tap nan dèyè pou montre l ou sou men w, etandone w sispèk li konn ap fè w jele? M ap reprann premye kesyon an. Èske w gen dwa bay yon kòlèg on ti tap nan dèyè pou w montre l ou sou men w etandone w sispèk li konn ap fè w je dou? Repons ou an, èske se wi oubyen non? Ebyen, n ap pati pou dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an. Èske w gen dwa fikse yon moun k ap mache ak yon rad kale kò nan lari a jouk moun nan jennen epi poze w kesyon? M ap reprann pou nou. Èske w gen dwa fikse yon moun k ap mache ak yon rad kale kò nan lari a jouk moun nan jennen e poze w kesyon? Ekri repons ou an, èske se wi oubyen non? Ok, n ap pati pou twazyèm kesyon an. Twazyèm kesyon an, Èske w gen dwa rache premye ti bo a sanzatann paske moun nan te di li apresye moun ki renmen pran risk? M ap reprann twazyèm kesyon an, Alen. Èske w gen dwa rache premye ti bo a sanzatann paske moun nan te di li apresye moun ki renmen pran risk? Èske repons ou an se wi? Èske se non? Ok, eben, katriyèm kesyon, kisa l ye, Bibiana? Katriyèm kesyon. Èske w gen dwa fè yon moun ou fenk rankontre konpliman sou pati seksyèl li paske w panse l ap renmen sa? Sonje katriyèm kesyon an se, èske w gen dwa fè yon moun ou fenk rankontre konpliman sou pati seksyèl li paske w panse l ap renmen sa? Èske repons ou an se wi? Èske se non? N ap pati kounya pou senkyèm kesyon an. Senkyèm kesyon, Èske w gen dwa menase w ap touye tèt ou si entèl pa ba w on dezyèm chans paske w pa ka viv san li? M ap reprann senkyèm kesyon an, Alen, Èske w gen dwa menase w ap touye tèt ou si entèl pa ba w yon dezyèm chans paske w pa ka viv san li? Ou dakò oubyen w pa dakò? Note wi oubyen non. Eben, Bibiana, kisa dènye kesyon an ye? Sizyèm kesyon an ki se dènye a, èske ou ka siprann mennaj ou ak yon demann an maryaj an piblik devan yon foul moun san w pa t janm gen konvèsasyon sa ak moun nan? M ap reprann dènye kesyon an, èske ou gen dwa siprann mennaj ou ak yon demann an maryaj an piblik devan yon foul moun san w pa te janm gen konvèsasyon sa ak moun nan? Èske se wi oubyen non? Enben, Bibiana, kisa repons yo ye pou tout kesyon sa yo? Enben ale, pou tout kesyon sa yo, repons la se non. Avan n fè kwakseswa ak yon moun, fò l di wi anvan. Si se pa sa, se non, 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 non twa fwa, twa fwa non. Nou pa gen dwa fè sa. Non sèlman nou pa gen dwa fè sa, bagay sa yo se krim lalwa pini. E jan nou gen pou nou wè l nan pwochen epizòd la, prizon pa dous. Ou renmen sa w sot koute a? Ou aprann anpil? Envite yon zanmi w, yon fanmi w koute l. Epi, pa bliye, n ap tann nou samdi pwochen, 2 zè tapan pou yon lòt epizòd Koze Kilti Vyòl.